Pale avèk Takola byen. Alo, se li. Pale pou yo tande. Misyon enposib. Jeff Pro HD Film, best action. Alo, sista. Pale avèk Takola byen. Alo, se li. Pale pou yo tande. Sista, sa w genyen? Yo kidnape m, yo mande m 150 000 dola. 150 000 dola US. US. Sista pa gen non, m tande w ap kriye, kisa w genyen? Pale pou yo tande. Yo kidnape m, yo mande m 50 000 dola US. E pa 50 000 non, 150 000. 150 000 dola. Epi atansyon, di depi vin avèk polisye, w ap touye tout fanmi li. Yo di depi w vin avèk polis, yo ap tiye nou. Non, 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 nou pa bezwen fè sa. M ap wè kijan m ka jere sa. M ap rele nou back. Epi fè vit, 150 000 dola US. Patwon, bèl deal wi. Deal la byen fèt la. Ou ka fè la, ou ka fè la. N ap jere tout ti mesye yon bagay. Ou ka fè la. Nou san lè gen afè fè nan men nou la. E vre? Apiye n la mesye, kanpe la. Poste nou la. Mèt kanpe, ou gen vyann wi. Ou gen vyann. Li gen kote la wi. Epi patwon gen lè gen bon peze sou li. Se sa m ap gade la wi. Yeah. M ta frape w wi. A okipe w patwon. Mèt poze w la. Mesye, e gen afè toujou wi. Yeah, son timoun dè fanmi li ye, wè, kòb la gentan nan wout lan. E kanpe la, tande sa m ap di nou an mesye. Yeah. Nou gade m. Yeah. Ap gen afè toujou. Gen afè. Gon lòt ti gengeng la. Yeah. M ap voye n al fè yon deal ansanm avè l. Yeah. M pa bezwen moun ankò. Nou twa sa a, nou ka fè deal la. Vre. Yeah. Nou pral brize. N ap fin pran ti sak sa genyen an, epi brize nèg yo. E sa l ye. Epi vin ak tout bagay. Bagay danje. Epi nou bezwen machin. Yeah. Nou bezwen tout bagay, ou konprann sa m di nou an? Epi ban m bon sèvis. On bagay konsa l ye. Pa gen enstriksyon. Yeah. Pa gen pwoblèm. Baskile w anlè a, vre. Vire fè sa. Pran ti tenten an, boure anndan w menm. Sa. Mete men kote l te ye a. Fè tenten nou, nou bèl, nou gen machin, n ap pale de kesyon de kè. Epi mwen bese. Bòs la, l te la, e bòs la? Trankil frè. Bòs la, bòs la. M pa konprann sa k ap pase a men. Lòt jou m al fon street man. Ah, ou konn fò jere bagay yo men. Ya, m konn tout bagay men. Men m konnen lari a pa gen anyen kounye a men. Pa gen travay men. N ap pran lari a kòm okyèl. Yo, bòs la, e pa konsa pou di l non. So, si nou la avè w, ou konnen apre ou se mwen k ap nan lari a nèg yo, se mwen k endike yo sa pou yo fè. Jis, men kisa w ap fè pou nou? W ap jis ba nou bagay met nan men nou pou n pran lari a, pou n konn sa pou n fè. Lòt jou m al fon street a nèg yo la, mande nèg yo si pa bon pye nou nou met deyò, bagay la gate paske nèg yo gen manch nan men yo, Yo gen yon pakèt bagay, nou menm nou a de men yo. Pou n pa fè street konsa, n ap travay pi fò ka jere nou, bòs la. Patwon, m pa renmen jan w t ale tout dènye fwa a non. E vre? Bon, ou poko gason. Poko gason. Ou pa mete gason sou ou. Si w pa vle wè sa, pran moto a vire. E vre, patwon. Vire! Ou menm w ap rete la, jere piti a. Pa gen pwoblèm non, patwon. Ou menm w ap ret anlè a. Fin pale, patwon. Epi mesye m swete nou gen mete met gason sou nou. Depi nou bò kote m, fòk nou gen gason. Konn sa m di w la, vire ale. Pa gen pwoblèm patwon, fò l ye. Konn m pote m dedan kay m, mwen bon malgre sa wi. E vre? Ya. Lage yo. Patwon, li pa ka chanje non. Hein? Lage w, ou konnen nou poko gen machin. Frajil wi. Gad kòman li lage yon pousyè la, li fin sal mwen menm m t ap fout fann fwa anba bal. M pa t ka fann bwa, fann fwa bal, m t ap pran manchèt mwen. Ou menm w ap kanpe la, jere piti a. Sa w wè pa di way! M rayi lè patwon ap fè m kaka sa a hein. Yo, ou pa wè patwon an lè kote la hein. Yo, m pa wè patwon an non man. Kote patwon an? Misye fè m kaka ankò apa. Sa w ap pale frè? Si patwon an la l ka pete mouda w wi. Ay nan mouda nèg la men. L ka pete mouda w wi. Ay nan mouda l men. Lè nèg gen dil men so pral gen bagay wi nèg. Gen bagay tjou. Ah. Depi se m tande k pral gen bagay pou mwen. Al gen bagay, gen bagay men. Ya, gen bagay frè. Monchè m anvi pete avèk sa wi men. Depi lè sa men m poko pete yon bal anlè non. Monchè m anvi pete wi. Ah. Pete li nou peta. Mwen menm bòs la, mwen menm m ap di w sa deja, mwen m pa ka vire san zam non mwen. Mwen m pa vle pou nèg ap vin ranse avè m, paske m se yon nèg m pa jwe mwen. Sa m di w lan, fò m byen jere street la. Tou bòs la, ou konn sa l ye deja. Nou gen yon misyon pou n akonpli pou ou. Ou sipoze jere nou menn. Ou konn misyon enposib e a bagay ki jwe l ye. E n ap fè swit la, fò nou gen bon pa nou an men nou. Si vakabon pete sou nou, pou nou pete sou li pito menn. Lè w ap fè misyon enposib sa yo, nèg yo gen bagay nan men yo, talè w kontre ak lan, ou a de men w. Se lavi w ki dèd. Nou pa vle trayi w, nou pa vle fè yon pakèt bagay, men fò w met nan men nou, bòs la. Kisa n vle? Zam oubyen baton oubyen kouto? Manch, manch nou bezwen met nan men nou. Manch nou bezwen. Street pa fèt a kouto ankò. Ki bagay sa? E sou tan Jezi bagay sa yo fèt. Street fèt a kouto non. Se manch nou bezwen. Jere nou manch epi w ap jwenn. Tout sa w bezwen, travay w ap fèt, misyon w ap akonpli. Ya. Bon sa, mwen menm m di sa deja, mwen m pa ka fè street san zam. Li jere m, ban m zam, paske mwen menm lè m al fè street yo, stil misyon sa yo misyon enposib yo ye. E w ap jere bagay sa yo, ou sipoze gen manch nan men w. Lè vakabon ranse avè w, si w ka kase tèt li, kase tèt li, si w ka ba l bal, li ba l bal. Ba l bal tèt, pete tèt li. Gen yon bagay, nou pa sèlman pale de vakabon. Ay, si n ap travay avè m, nou pa ka pale de vakabon. A vle di si n ap travay chèche, e travay n ap travay pou nou jwenn sa n bezwen an. M pa nan goumen m ap bezwen voye nou pou nou fè lajan. M pa renmen sa. N ap just met tèt nou ansanm, n ap di a gen tèl bagay, gen tèl kote n ta renmen fè deal sa. A vle di mwen deal lajan m jere mwen. M pa jere deal, wè nèg ap fè vakabon nan lari. Non, m pa veye de bagay sa yo. Jere Men ou konn sa deja, bòs la, ou konn sa deja. Lòt jou m al fè yon deal la, m vole yon tèt mi. Misye pete nan mouda m. Si pa bon pye m, ya, kaka benyen m wi, bòs la. Nèg yo pa bezwen, depi ou sispèk move je sèlman, bòs la, nèg yo pete bal sou ou nan lari a. Mwen m pa pral pèdi vi m pou pèsòn. So m ka pèdi vi m sou ou paske m se bwa dwat ou, men pou pèsòn ankò. Men manman m pa konnen depi m fèt non mwen. E la a mwen, ou konprann? Nèg pa vin fè m bagay, depi l ap ranse, depi l sou chimen m li bare m sèlman m ap pete bal sou li. Monchè, yo kidnape madanm ou menn. Ya, se jan. Kisa w fè nan ka sa menm? Men m poko konn sa m fè paske se ou menm ki travay nan lopital lan. Petèt gen yon pil parèy mwen, m pa konnen yo paske ou konnen m pa, jan de bagay sa m pa rive ladan yo. M panse ke ou ka konn kèk bagay paske gen kèk bagay ou pa konnen nan zòn nan. Men èske ou ka ban m yon enfòmasyon, kisa m ka fè? Èske ou ka ede m kòman èske ou rekonèt Jude paske se Jude ki rele m yo di m yo kidnape madanm mwen. M pa konn anyen. Èske ou ka ede m jere ka sa a? Di m doktè. Monchè, si se Jude ki rele w yo kidnape madanm ou menn. Monchè, n ap chache, n ap chache jwenn kontwòl Jude. Pou nou wè si nou, si Jude ka fè nou wè kiyès ki pran madanm ou, paske si Jude konnen yo kidnape madanm ou. Paske si gon kidnapin ki fèt menn, yo kidnape yon moun. Moun ki rele w li di w lan, moun sa sipoze ba w plis enfòmasyon. Men l ap enpòtan, doktè. Men men di m, èske ou menm kòm ou ka ede m jere ka sa? Paske mwen, m pa rekonèt misye trè byen. Se yon moun ke m te konn wè Jude lan. Li rele m la, se yon moun li mande nimewo m. Li rele m la, li di m ke yo kidnape madanm mwen. Waw men. Sa fè m mal men. Sa domine m baz. Paske m fèk ap travay ansanm avè w la men nan lopital la. Jodi a fè m 2 jou epi pou gentan gen gwosè pwoblèm sa men. Yow! E nan kè m pou ta wè menm kijan sa ap manje m men. Epi monchè tout fason, men sa m ap fè men. Jid se patnè m misye ye. Misye se patnè m paske nou konnen depi nou depi tou piti lè m t ap lè m te menm lopital ansanm avè w, pafwa m konn ansanm avèk misye, m konn ap fè lòt ti travay mwen. Ou rekonèt misye trè byen. Ya m rekonèt misye. Men nan moman an m vin pa gen kontwòl misye paske m panse ke bagay yo bon pou li, l ap vire avèk yon, l ap vire a yon bòs. Men kòm ou konnen mwen m pa, m pa wè l, se madanm mwen ki te di m li te wè misye, li wè misye anfòm, bagay sa yo. Ou konprann? Men, men sa m pral fè. M pral chache kontwòl misye epi pou m ka pale ansanm avè l, pou m ka konnen èske l ka fè m jwenn kote madanm ou ye menm. Pou nou ka konnen konbyen kòb yo mande menm, pou nou wè si nou te ka travay menm, pou nou wè si nou te ka fè kòb la pou nou te ka pran madanm ou. Nou konnen pwoblèm kòb lan, doktè, pap gen pwoblèm. Si w konnen lopital la, m travay m fè kòb ladan l. So nenpòt jan sa ye, mennen, mande enfòmasyon epi mennen envestigasyon but mwen menm m bezwen konnen kòman bagay sa fè rive epi m ka jere tout bagay. Zokrak. Wi, Yo, gen yon dil nou bezwen fè la, wè depi n fè l n ap pase menm. Dil a granman. Men se. What's that? Nèg sa yo gen nan men yo wi? Non, n ap sèlman fin fè premye dil la, n ap pase komokèl. Apre n fin fè dil la, n pral jere tout bagay. Ebyen, depi w di nou, ou byen pase, bòs la. Depi w di nou, nou avè w, ou konnen nou pa ka lage w e nou p ap janm lage w. M konn zokrak la pa nan kaka. Ou konn sa k piti danje a rèd. Ou konn bay. Ou konnen se yon bon m ye. Depi w tande bon lari, bon bagay. Mwen m pa fè efò, m pa fè efò pou granmesi. M wè m pran lari a, m pran pou bon. Bòs la veye pou sann nan pa tonbe sou bòs la. Veye pou sann nan pa tonbe sou ou. Souke kò. E an pa sèl mwen menm ki tande y ap pale de ak granman non. A vle di nou menm nou fèt tande non a granman. Men sa gen anpil moman, anpil tan l ap fè it nan zòn nan men nou pa janm konnen. Son lari a bay li bòs la. Son lari a bay li men nou menm m ta vle nou menm pandan n avè m nan tout n ap byen pase. Yeah, ou potko rive sou nou avè l. Sèlman vin chita la pou n ap fè sa menn. Fò n fè, fò moun pale de nou tou menn. E fè moun enterese gade nou. Bòs la, ou konnen m danje mwen, men si m pa gen galil pa m nan nan men m. Nèg sa yo m p ap ka rive sou yo, ou konn nèg sa yo gen bon pa yo a nan men yo. Bòs la. Nèg yo gen bagay nan men yo bòs la. E poutèt sa nou choke fò n gen bagay nan men nou pou n atake yo. E sa k fè bòs la, nou te mande w pou te rini la avè nou pou nou ka konn sa n ap fè. Paske dil la, nou sipoze al fè l a misye. Paske si nou pa gen zam nan men nou pou nou fè seri de bagay, Epi w ap benyen vire, ou p ap ka vire. Gade medam yo. Bonswa. Medam yo, e fò medam yo fonksyone. Bonswa, ou konn sa deja. Di lamèd t ap fèt nan solèy, m prale mwen menm. Tout frè. Se manmanch m bezwen. M pral jere tout bagay. Bravo zòt, bòs la. Kòm jodi a, jodi a nou gentan pran twò ta. A vle di anpil moun ki nan lari, tout moun sa yo pral antre lakay yo, ou konnen depi l fè 5 è moun pa nan lari ankò. Nou, m oblije p ap ka vin al fè sakrifis sa a kounye a la. Men m panse, swa demen oubyen nan lòt jou k ap vini yo, nou pral jere tout bagay. Tout nèg pral alèz, tout nèg pral gen fè nan men w pral ka antre kote w vle. Bravo zòt, bòs la. E, ban m di w, mwen m konn se yon nèg, m pa negosye. Depi m di w yon bagay, ou wè m piti, m pa gwo nèg, m pa negosye. Depi w wè lajan m deyò, m p ap gen padonab, ou t ap travay avè m, ou te konn byen travay, ou pa t konn byen travay. Depi w wè lajan m deyò sò, m p ap ba w manti. Menm manman m vini, m ap sakrifye l. Devan lajan m pa gen zanmi. Depi m piti m avè w bòs la, avo zòd, m konn sa trè byen. Kot medam yo? Medam yo dèyè a la, bòs la. Ou si ke nan pou bòs la. Wi, bòs la. Paske ou konnen fò nou jere w. Yeah. E ou premye pòt la. Nou fini? E sa nou te bezwen di w bòs la. Pase gen kèk bagay k ap pase lòt jou la, wè. Lè w ap gat la, ou wè m pran yon bal la, men e flote l flote m. Men, si m te gen pa m nan nan men m, sa pa t ap pase konsa, m t ap eklate. Plede vole tèt mi bòs la. Wi, jere nèg yo. M pa ka konprann bagay sa. Ebyen monchè, sa m di w la de tout fason, m pral tcheke pou m wè kòm nou p ap travay jodi a lopital la pa fonksyone. M pral tcheke pou m wè kòman afè bagay dosye madanm ou an ye menn. Sa fè m mal anpil. Men ok mèsi. Ebyen ok doktè pa gen pwoblèm. E sonje mete kach nen. Ya pa gen pwoblèm. Jere tout bagay pou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Wa rele m fò rele m. Wa di m sa k tonbe yo tounen. Ok. Bagay se patnè m ye m ap jwenn li kanmenm. Ebyen ok pridan. Pridan doktè. Ok pa gen pwoblèm. Gade pawòl la di. Pawòl la di, renmen tout moun ki renmen w. Fè byen, wa jwenn kichòy demen. Se konsa pawòl la di vre wi. M pa konn poukisa gen anpil jèn gason nan lari a, yo pa vle asepte Jezi. Paske gen de kout vèsè m ap tande nan Bib la, li fè kè m kontan, li fè kè m an jwa. Poukisa lòt yo nan lari a pa vini jwenn Jezi? Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay. Konn Bondye ap mennen tout vini nan tanp lan. Konn Bondye ap vini nan tout lan. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Kris la. Pas. Pitit fi m kòman w ye? M pa pli mal. Ou sou wout la la? Wi. Mwen gen yon chay, mwen gen yon chita la, wi, bon. Ok. Kòman w ye menm pitit fi m? M anfòm. Zokrak, Wi, bòs la. Ok, bòs la. Bon lari, pran plas ou. Ou fwa, wi, bòs la. Ki ti danje ou gen la? Pa gen pwoblèm, bòs la, ou zòd. Eh mesye, ret la, jere la, mesye. Fanmi yo, kòman moun yo ye pitit fi mwen? Anfòm wi, gras a Dye. Fè ti figi a byen fre wi. Ou konnen. Tout bagay anfòm. Chaje bon byen fre, pitit fi m. Ah, ou konnen n ap fè efò. E madanm nan Vast, kijan l ye menm? Ah, madanm nan fè yon sòti. Al nan reyinyon maten an, m wè l poko rantre, m pa konnen. Men li p ap dire, m panse m t ap jwenn li la wi. M pa ka di w a kilè l ap vini, a kilè l pa vini, paske lè ke sòti, li pa di m a kilè l ap vini, a kilè l pa vini. Ah, ebyen ok, m ap fè yon ti tann li kanmenm. Ah wi. E mesye a, ou pa di m de mesye a menm. Ah, ou konnen li la wi, li la, li ou konnen, l ap chache travay nan lari an. So, avantyè li te soti, li gen yon zanmi ki te fè aksidan, ou sonje m te di w sa? Ah wi, wi. Kounye a, li te mennen zanmi an lopital, nan menm lopital kote li mennen zanmi an, lè l rive l jwenn yon zanmi l li te genyen lontan lontan, ki t ap travay nan lopital, li panse zanmi an, lopital la te vin pran dife, li panse zanmi an te mouri. Kounye a, Bondye fè pou li, zanmi an pa t mouri. Mèsi Bondye, mèsi Jezi. Zanmi an, li di konsa, zanmi an jwenn yon travay pou li. Oh, mèsi Jezi, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Men fò ta pale avè l sè m pou l te ka mache legliz la. E bagay visye sa m rayi avè w la, m fèk pran yon bagay, e si m pa t wè l? Bòs la gen pou l kite toujou. Ou sèlman t ap fimen yo. Sou kont bòs la nou ye wi. Fò m pale a bòs la la. Epi, e ba yo tonbe la, e klan pou klan l pral ye la. Se gason sou ou wi. Men ou wè si w pase mal m ap fiziye w. An mwen lè m ap dechaje. Bon boule m avèk bòs la. Pa fè kaka sa non frè. Konn sa k zo krak la monchè. Konn sa k zo krak la. Bagay konsa l ye. Bòs la. Menm bòs la, gade l. Menm bòs la enposib. Li fè bouch mwen dous. Fò nou jwe bòs la menm. Fò nou jwe bòs la. Ou konn kote m avè l la la, m ap jere li. Ou konn sa k mwen menm nan deja. So man, ou bon bagay men, wè, wè, wè. Ta, m ta pile l nan jou a pa. Se pa m p ap fè kaka menn, yo. Ya, ya paske m bay zam la w ap fè kaka sa ou konn sa k mwen an menn. Ou wè m gen grenn nan mouda m man. Ou kwè m p ap fè bagay kaka menn. Pa sèl zam non. Ou konn sa k zo krak la papa. Pa sèl zam non mousa. Ou sa. Ou pa gon mèd nan mouda w wap ouvè kò w. M pale avè l wi, m toujou pale avè l. Men ou konnen li se yon moun ki renmen cheve, epi so li di konsa li poko gen chemiz, l ap tann pou li travay, apre l achte chemiz, epi petèt cheve a l pa vle rete nan tèt li an, e sa k fè l poko. Non, pou cheve a pa ta gen pwoblèm. Pou cheve a non, pa ta gen pwoblèm. Paske gen anpil lòt gwo moun Etazini, lòt peyi, yo toujou avèk gwo cheve, yo al legliz. A pa cheve a ki enpòtan, se sa k anndan w nan. Ebyen, m ap pale avè l, pas. Epi m ap toujou priye tou. M ap toujou priye Bondye pou li, pou Bondye fè li pran chemen an. Tankou si w wè l pa ta gen rad pou l te ka vini bay pye, nou te ka fè l jwenn li. Ebyen, Bondye t ap beni nou anpil, pas. Pase legliz la konnen, lè yon legliz fòme, se pou nou tout, se lè w gen yon pwoblèm, lè m gen yon pwoblèm, len ede lòt. Wi, se frè ak sè nou ye. Se frè ak sè nou ye, wi. Non, men nou toujou, ou konnen, madanm ou an toujou ede nou anpil. Wi, wi, wi. Sa fè n ap pri toujou priye pou li, pou Bondye fè l toujou genyen pou l toujou kontinye fè sa l ap fè a. E sa, e sa. Toujou kontinye fè travay la jan l dwe fè l la. ap mal jwe, nèg yo ap mal jwe. Konnen yo pa konn sa k pare pou yo. Nèg yo ap mal jwe menn. Mèt zil pa m nèg pa jwe a sa menm. Nèg yo ap mal jwe, mal jwe. Men pa lage legliz la non, pase m wè w byen fre, figi w byen fre, w byen bèl. Gras Bondye, m pa ka lage sa Bondye fè pou mwen, m pa ka lage l. Mwen m ta pou di w, mwen m ta di w sa, ou wè jounen jodi an ou wè m la, se gras a Letènèl ki fè m la. Gras a Letènèl. Pase yo fè tout bagay dèyè m pou yo tiye m, yo pa ka tiye m. Non, pou sa lòm di se pa li Bondye di. M konnen Bondye gran anpil. E sa fè fò m ta ba w konsèy, pou ta fè mesye a vin legliz lan, te ka mache ansanm avè w legliz la, paske ou pa ka yon bò pou mesye a yon bò. Wi, n ap toujou priye pou li e m ap toujou pale avè l pou l vini. Jan w wè m di w lan, se pou sa k fè l pa t vle vini. N ap fè tout efò, Bondye ap fè l vini, n ap rale l vini. Paske Bondye gran. Bondye pa gen chenn li pa ka kase, m pa janm dekouraje. Non, pa janm dekouraje lavi a. Mwen menm m ap di w sa, si m te dekouraje a lavi a, lè konsa m te mouri deja. Paske lavi sa w la, lavi a di anpil, li rèd anpil. Lavi sa a se yon mach eskalye li ye, fò 1 ou ka grete. Wi, sa w di an se sa li ye. Pa dekouraje sèlman, pa dekouraje. E m pa gen anyen, madanm nan pati, li pa menm fè manje ni anyen, li m pa gen anyen anndan la, m pa konnen si w ap bwè dlo, gen dlo la, m pa konnen. Pa fatige w baz, mwen kwè m te pati m te gentan manje yon bagay, pa fatige w enhen. Se ke m vin la m te, m panse madanm nan te la, m te anvi wè l, ou konnen. Ou konnen fi a fi, pou nou pale. M konn sa, m konn sa, wi. Nou pale. Ebyen kòm m wè l pa la, sanble m a oblije ale paske sanble l p ap vini kounya. M pa konnen kilè l ap vini men m ap di l sa ou pa rele l. Non m pa rele l. Kidonk lè l vini wa annik di l m t ap mande pou li epi li menm la rele m. Ah ben dakò men m ap depi si ye bò zòn 10 è 11 è m kwè l ap la. Ok ok ok. Ebyen m ap fè tout mwayen pou m tounen. Anben ok. M kontan pou vizit la wi. Mwen menm tou m kontan baz. Ke Bondye beni w ale an byen tande. Amèn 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 ok. Anben ok baz. Se vizit li bon pou mwen. Lavi sa, lavi a bon anpil. Ban m antre chèz la. Yo, Fleury men. Bon, sa k gen la men? Sa k gen la? Ah men, yo. Kouman ou fè chita la konsa men? Ou konnen nèg poze men. Ou pa konn zòn nan byen men? Monchè, kou sa la m ap tande men, gon patnè m la men, yo kidnape, yo kidnape madanm misye la men. Se sa yo fè nan zòn sa sèlman, kòman ou fè chita la men? E kontwòl m ap mete w pa wè? Polis yo ye kounye a men. Monchè men, m te fè de twa jou nan polis men, lè m kite bagay sa men, m kanpe. Bagay 4 pou 4 nan zòn nan. 4 pou 4? K ap bay pwoblèm. Se poutèt sa m te nan polis la, ou wè m kite polis la, m ka jere zòn nan. Ou menm menm, kòman ou fè chita la konsa? Ou pa Monchè, men, ou konnen nan lopital m t ap travay la, sa te vin pase a. M jwenn yon blòd mwen ki te nan lopital la ansanm avè m. Kounye a misye pran lopital la, se misye tou ban m yon djòb nan lopital li a. Kounye a se nan lopital la m ye ansanm avèk misye la, m ap fè ti bwas pou li. Bò isit la e pa zòn menm pou ta pile non mwen, e pase m gen kran ki fè m la wi. Kounya y a fè bandi m ap regle, ou pa wè kounya kijan m ap mache? Kounya bò, a vle di kounya bò isi a vin kòmsi yon kote ki enposib. Enposib. M te ka di se yon misyon enposib. Wi, konsa l ye nèt. Ou konnen se patnè m ou ye wi. M pa vle anyen mal rive w. M ap ba ou youn nan sa yo. Nenpòt moun ki ta manyen w, ou mèt nik rele m. Kat mesye! Apa nèg yo te di yo t ap tann mwen la a, m vin la m poko wè nèg yo. Ok, ok, men yo, men yo, men yo lòt bò ap vini. Avèk youn nan sa yo? Wi. Sa son kòman ah ok. Men si m avèk sa nan menm menm. Madanm mwen wè madanm mwen gen pwoblèm ansanm avè m. Non men. E m pa ka lopital la ansanm avèk sa nan menm tou. Ou ka sere l men. Paske bò isit la la, se mwen ki konn zòn nan. Paske sa fè afè bay 4 pou 4 sa la, se kidnape moun bò isit la, vòlè afè moun. Se sa yo fè isi a. Ebyen kounya la menm depi gen sa la, talè pral gen zam tou. M pap ka kenbe bag. Ou pa kenbe l, ou pa kenbe l. Non, men nou konnen lopital la m ap travay, men m pa nan kenbe bagay sa yo. Bon, fason pou pa jere pou paske ou konnen. Mwen wè m pa bezwen ni zam, ni zam. Bagay talè ou pral ban m sa la, talè ou pral ban m zam. Non, m pap ba w zam, ou ka kenbe sa, sa se yon defans li ye pou ou. Monchè, m gen telefòn mwen nan men m, men m ka fè apèl. Non, paske e a sa yo, e a sa yo m sèvi mwen. Sa vle di kounya avèk e a sa pou m kominike ansanm avè w? E si w pa pran m kounya? Non, m ap pran. Depi w kominike avè m, w ap jwenn. Men sa m ap fè men, m ap oblije, m ap panse. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap panse pou sa. Ebyen, monchè, ou mèt la tou renmen. Bon konnen, m ap renmen pi ba la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Sèlman, veye, veye di wi. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap ba w. Kote pou chita. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w. Se pou nèg yo kidnape. Kounya yo kidnape madan Zo a kounya misye. Men kounya misye di m bon misye nan pyèj li. On zòn m ladan, men kay mwen dèyè an. Epi kounya m pa ka chita devan pòt kay mwen mesye. Pase mesye. On wout moun ap pase, pase ladan bagay, moun ki pase ladan epi ap gen pwoblèm. Kounya, m ap pale nèg la pou byen, m di li ap bay pwoblèm nan zòn nan. M ba l yon radyo kominikasyon pou n ka pale. Men kounya l di m si l pran madanm li ap fache avè l, li ap bay pwoblèm nan travay li. M ap di l, ou konnen lè yo jennen yo, lè nèg 4 pou 4 yo kontre avè l, l ap souse konn. M ap di l anyen m p ap di. M pa di pou madanm li l viv. Nèg la e paske l byen avè m, m ap pwoteje vi l. Ok. Jan m konn nèg sa yo pa jwe nan zòn nan, se sa k pi rèd la. Mwen nan zòn nan sèlman l rete la, l chita l poze. Konnen l pa konn sa k ap pase nan zòn nan. Konnen l pa konn. Kijan m pale w si. Dat m ap pale avè w, w ap resi reponn mwen jodi a wi. Ah, m pale w cheri, sa w gen la? Pale cho, pale cho, m poze. Sa k fè w bèl konsa cheri? Oh, pase isit, bro, pase isit. Oh, m pa vle moun frape w, yon bèl ti zanj konsa, m pa vle moun konsa avè w. Sa w ap fè? Sa m ap pale avè w cheri, reponn mwen cheri. Ah, ou gen m ap soufri. Ak kisa w ap soufri a? Se pou lanmou m gen pou ou, dat m ap pale avè w, resi reponn mwen. Kisa k rele lanmou? Cheri, ou pa konnen lè yon moun renmen w se kè l ki deside? Ou te konn te di m gen mennaj mwen. Men lè w fè sa ou montre m cheri. M gen mennaj mwen, lè m di w, lè w di m pou m fè sa pou ou, e mennaj mwen. Cheri, ki mennaj w ap pale la? Ou pa sanble moun ki gen mennaj. Nan ki fason m pa sanble moun ki gen mennaj? Ah, yon bèl timoun tankou w, gad kòman w byen kanpe. Bon, ou wè m pou koze ansanm avèk mwen, ou di m pa sanble. Menm jan ou ka koze ansanm avèk mwen, konsa l gon lòt ki ka koze ansanm avèk mwen, epi m asèpte l tou. W ap tou reponn mwen renmen an cheri. Oh, kòman, kilè m ap reponn ou renmen? Pou sa w rele m la a? Ou wè m nan chemen m, ou kanpe m nan chemen pou m reponn ou renmen. Rale kò w la, ti gason. Jan m wè 4 pou 4 ap bay pwoblèm devan. Ah, 4 pou 4. Ah, kounya, tout sa m fè pou m bon sou li, se sa l fè. M pa pi mal pou li non. Men m konnen, nèg 4 pou 4 sa yo pa jwe nan zòn nan. Ki kaka sa? Ki kaka sa tou? Mete bwason an deyò non. Avanse piti. Depoze pou mwen.